Bon, bonjou frè e sè, mèzami vizitè e vizitez e vizitris. Nou konnen mwen menm m se yon nèg ki renmen fanm ayisyèn anpil, anpil, anpil. Men fanm ayisyèn yo kòmanse twò rizyèz pou mwen. Ok? Epi rezon k fè m di sa, se paske si yon fanm ayisyèn anvi fè pitit avè w, menm si w di fanm nan w pa vle fè pitit wi, pa gen anyen k ka stop li pou l pa fè pitit sa avè w. Ok? Ou ka annik parèt la, ou vin a kapòt ou wi, ou pral fè ti bagay a fanm nan, ou konn sa l ap di w? Oh cheri, poukisa w bezwen kapòt lan? Men cheri, paske m poko vle fè pitit, m ap met kapòt. Cheri, m pa ka fè pitit, ah, ou te mèt fè li san kapòt, ah, ah, baby mwen pa ka fè pitit, ah, ah, lè l san kapòt lan li pi dous, ah, ah, cheri mwen pa ka fè pitit, ah, ah. Epi ou menm kòm gwo egare vre, ou fè bagay avè l san kapòt, epi apre 9 mwa pase, men kijan w pral ye nan lari an tande. Bebe pou vann, bebe pou vann. Fanm ki pa ka fè pitit, m gen yon bebe pou vann, pa ka okipe l. Bebe an gen papye, bebe an gen paspò, l pa ilegal. Bebe pou vann, bebe pou vann, pa gen moun k ap achte. Ti mesye m yo, mesaj sa se pou nou l ye. Pa okipe fanm ki di l pa ka fè pitit. Si w poko vle fè pitit baz, mete kapòt. Epi gen anpil maladi deyò an. Mete kapòt pou pa vin menm jan avè m. Dodo ti pitit manman, manman ou pa la, manman banm manti, li te dim li pa ka fè pitit, dodo. Al sou YouTube pou al gad rès videyo a. Li la e kreyòl. Mwah!